aksè a done syans ki eksplike bagay yo seryezman. Men jodi a, tout bagay yo disponib pou nou. A men kounye a pwoblèm nan, JB, se pa, m ka konprann kounye a si yon moun ap eseye di m Bedjine gen 18, nan fwa sa se pou di m, selon definisyon nou kòm Ayisyen, 1, 2, 3, 4 bagay, enben nou ka di ke Bedjine gen 10 hit, gen Richie gen 5, 10 hit, gen 10 mizik ki koresponn a hit, Wendyy gen 20 hit, eksetera. Men lè w vin ou di, mesye dam, fò m di nou sa, nan biznis lan, Bedjine se yon fanm ki fè anpil hit. W ap mal pale zanman m. Harmonik. Dwi genyen. Bon, Harmonik lan li pa fè hit ankò nan se mega hit li fè. Dis-nous, quand tu peux, tu me donneras le truc, tu m'oublies pas. Quoi? Ah, ok. Faut que je parte. Ok. Bon, m p ap kontamine bagay la non, an nou retounen sou kesyon objektivite a. Sa nou dwe konprann, mesye dam. Poppy Love, yon hit li se yon endikatè de yon kouran, de yon lin, de yon direksyon. On atis osinon on gwoup mizik ki soti on albòm, mizik la gon hit sou li, hit sa fè de li yon idantite sonò pou atis la osinon pou gwoup la. Tout lòt bagay ke li pwal fè nan karyè li, ke nou ka konsidere kòm yon swit lojik, kòm yon etap anplis, li pa kapab vin konsidere kòm hit, paske hit la, sa k fè yo di w Michael Jackson li mouri kite 3 hit la, se paske nan karyè li, espesyalis yo montre ke Michael Jackson li pran 3 direksyon atistik totalman diferan, yonn pa gen anyen pou wè ak lòt. Je suis en pause là. Je suis en pause les gars. Je suis payé à la minute. Hey, hey, oh. Ouais. Ok. Maintenant, kisa m t ap di? Kisa m t ap di? Kisa m t ap di? Lè a rive, fò m al kite nou la wi. Nan 3 minit m ap fini. Kyèt. M pa renmen lè m ap fè live konsa pou moun ap koupe m sou lòt dosye non. Ok, nou t ap pale de hit. Wè. E sa yo se pa de bagay ke m balanse nan videyo pou fè chèlbè. Se moman yo fè m vini prèv a lapui pou bagay sa. Paske nou menm Ayisyen konsa, e konsa nou ye. Nou egzijan ak yon seri de moun. Tout moun ap pale de hit tout lasent jounen, nou pran l kòm pawòl levanjil. Kon se moun tankou m yo k ap fè de ti videyo konsa, yo di, e brother, e, e, chèf, fò w pwouve sa w di a. Yo, brother, non monchè, e, agiman sa pa fin serye non papa, fò w pwouve. Bon, si nou te egzijan a tout moun nan sektè mizik la konsa, e pa yon bèl ti sektè nou t ap gen la non. Bon, e vre wi, bon, se vre m pa ka vin balanse nou pawòl la konsa tou non, pandan m ap di sa. Ben, chèf, m pa pale de kontekstyalize. Kontekstyalize a, se li ki nesesè. Okontrè, se li menm m ap ankouraje nou fè. Nan lè yon moun ap pale, lè w di m hit, fò w kontekstyalize, fò w presize ke w ap pale de hit nan ka peyi Ayiti. Men si w di m hit, gen konfizyon. Gen konfizyon. A la rigè, Richie. Bon, e de gwo kouran Richie fè. Bon, ale 3. Anvan Zenglen, nan Zenglen, apre Zenglen. Yon ti tann mwen. Je déteste quand il passe dans mon bureau. Quelqu'un qui touche. À chaque fois. Hein? Navas, quand il passe, il manque toujours quelque chose, quoi. Qui? Rémi? Yeah. Alors, venez, les gars. Juste un instant, messieurs, dames. E sa m ap di w la, la, e pa kesyon de Richie, non. E pa kesyon de Richie. Bello pa gen de hit, BIC pa gen de hit nan vi, non. Faire travailler avant leur temps. Se sa m wè. Ah ouais, ouais. Jono, moi, je suis youtubeur, moi. C'est vrai? Tu vois, on fait des vidéos ensemble. Ok. Pour gagner un peu. Stop, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Vas-y, attends, s'il te plaît. Yes. Tann mwen wi, moun yo. Oh là là. On n'est pas pressé. Vin nan peyi moun yo, olye. Ah, c'est bon, les gars. C'est bon? En cas de besoin, vous m'appelez. Merci, thank you. You're welcome, sir. Bon. Fon ti tann mwen wi, moun yo. On va mettre les choses au clair. Ok, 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 ok. Byen. M pral fini avèk nou la a. M di m pral fini, m pral fini ak live la. Tout sa ki enskri nan kad yon kontinuite. Paske hit la, li se yon endikatè de yon, pa menm yon chapit non, de yon liv. Donk, sa vle di yon moun ki ekri yon istwa oubyen yon bagay sou 5, 6 tòm, sou 6 liv diferan, chak liv yo, yo pa ka konsidere kòm yon liv apa. Yo pa ka konsidere kòm yon lide apa. Chak tòm yo, yo se yon pati nan eksplikasyon global la. Men eksplikasyon an, ou jwenn ni sou 6 liv. Enben, on hit se parèy. E sa m ap di nou la, sektè mizik la toupatou sou latè refize aksepte l. Se sa k fè gon bouch lonje antre endistri mizik la avèk inivèsite a sou pwen sa. M ba w avi sa konsa, men ou pa bezwen konn kote m kanpe, eksetera. Men kounye a, si n ap retounen lakay an nou an, bazikman, kisa on hit ye? On hit, se on mizik anpil moun tande, yo pale de li, alarigè, paske yo pale de li, atis la fè lajan paske li fè mizik la. Men nan ka peyi Ayiti a, sa pa on lwanj. Li pa on lwanj, kòmsi li pa on bagay anplis, li pa, non. Li pa anyen de espesyal. Piske pa gen on atis nan peyi Ayiti ki koni, on fwa nan vi l, si nou chita sou definisyon sa yo, ki pa fè hit. Donk, sa vle di, se menm, konnen li vin pa gen anyen de espesyal ladan l. Si l gen on bagay espesyal, enben, li fè de peyi Ayiti on peyi ki gen kapasite pou l gen atis ki ka fè hit. Depi on atis koni, ou fè hit deja nan vi w. Paske si w pa fè hit, ou pa ka koni jan konsomasyon an ye a. Kounye a, lè sa a, piga nèg vin pase sou kote yo, wi, sesi, lòt bò, eksetera. An palan de hit, si n ap chita sou 20 dènye ane ki pase la yo, nan kesyon kreyasyon hit nan mizik peyi a, kòm mizik ki ka koute, anpil moun koute, anpil moun pale de li, e sa fè moun ki fè mizik la fè lajan. An verite, konpa dirèk mèt leve bonè, li pa ka gen hit pase Rabòday nan peyi a. A gade. Konpa dirèk mèt mache al nan tout pye 5 nan peyi Ayiti a, mesye dam konpa dirèk poko gen bout kann sa nan bourèt yo devan rap kreyòl. Bon sa n ap di m la a. E paske konsomasyon mizik la li fèt tou sou baz lafwa, nou mèt vann Bondye jounen. Fò n ta leve bonè pou n chwazi de moun patikilye nan peyi a. Bon gen de moun la ki nan sektè evanjelik la, si n ap adisyone kantite mizik yo fè tout moun konnen, tout kouch nan sosyete ap chante, ap pale de li, eksetera. Fòk Shoubou leve bonè pou l kenbe yon seri de moun nan sektè evanjelik la wi. Hey lè n ap fè refleksyon nou san prejije. Men kounye a lè kòm nou menm nou gate depi yo di nou mizik ayisyèn tout moun wè konpa dirèk ay kanpe Richie eksetera radòt. Bon wè koze, bon wè koze Richie bay sa, fon gon jan lè n ap rive fò nou sispann, fò nou pale de li seryezman wi. Kòmsi la, kòmsi la, kòmsi la mesye, sou yon tablo m pran 2 ayisyen, yonn rele Locha Remy, epi lè fini yonn rele Richie pou m mete devan la, pou m pran Richie kòm moun ki fè plis hit pase Locha Remy. René Charles. Gade koze. Pandan plizyè deseni, Sè Rose e vwa nasyon an wi depi gen lanmò. Pa gon radyo nan peyi a, pa gon fanmiy nan peyi a ki gen lanmò pou sè Rose la pat prezan non. E si nou te son peyi seri kote moun respekte dwa moun depi lontan, sè Rose son moun ki te dwe, se moun ki te dwe yonn nan moun ki pi rich nan mizik ayisyen an wi. Jis kounye a mizik a yo nan lè yo te fèt la yo poko tonbe nan domèn piblik non. Gen de bagay fò nou demistifye yo. Fò nou demistifye yo mesye dam. Bon kounye a nèg ap vin di m wi nan hit nan 20 dènye ane yo. Eeh! Eeh! Sa vle di nan tèt pa m son ayisyen nan mizik ayisyen an. Nan mizik ki pa levanjil. Nan mizik ayisyen an, ke w konpa, ke w sesi, ke w sela. Si w poko genyen, ale, si w poko gen 5 hit nan karyè w, si w poko gen 6 hit nan karyè w, lè y ap pale de Fresh Voix des Îles, fon silans. Se mizik kanaval yo e mizik yo ye tou. Lè n ap pale vay ke vay, nou pa kontekstyalize anyen, wi, mizik ayisyen. Tout kanaval peyi a ki koni yo nan gwo gwoup yo, nan gwo atis yo, se hit yo ye. Donk o minimòm nan 10 kanaval Fresh la gen la, gen 8 ladan yo se hit nasyonal. Donk Harmonik gon 4, 5 hit, sa nou rele hit yo la, ebyen fò yo kanpe yo gade Fresh la. Machin hit nan peyi a la, li rele Tony Mix. Machin, machin, machin djòl pale anpil nan peyi a la, enben, li kòmanse Wendyy a tou. Paske kounye a, bagay la vin pa mizik ankò, piske depi w ka leve foul, m pa bezwen konn pou ki rezon, men depi w ka leve foul, depi tout moun ka konnen w sot yon mizik, tout moun, anpil moun nan peyi a ap pale de mizik la, enben, gen anpil nèg se kanpe pou yo kanpe pou yo gade Roody Roodboy la. M pa konnen mwen menm. E n ap pale serye, n ap pale serye. Depi nou rive nan lojik homo sapiens sapiens nan, fò nou pran responsabilite nou. M pa konnen. Si n ap pale de mizik moun fè, anpil moun ap pale sèlman sou ti baz sa radyo ap jwe, plizyè moun konnen, plizyè jenerasyon ka fè referans avèk li. Enben nan konpa dirèk la la, nou pa gen anpil ti Djo Zeni non. Nou pa gen anpil ti Djo Zeni. E nan yon sèten nivo nou pa gen anpil Djakout. Was unfairly imprisoned for. An nou retounen sou, depi m rive nan koze bay, bay sa yo, bay la gaye nan menm. An nou retounen sou kesyon objektivite a pou nou fèmen ti pale sa, mesye dam. Tout sa n ap tande, tande yo ak prekosyon. M pa konn sa w ap fè, m pa konn ki sa w pral fè, degaje w. Tout sa w tande, bay tèt w pouvwa pou w doute de yo. Ban m di l yon fason pi senp. Tout sa w tande. Pou w ka pwoteje tèt w depi ou pa ka pwouve l, pati de prensip 60 a 80 pousan nan sa w tande a se manti l ye. Nenpòt moun ki di l la, nenpòt kiyès li ye a, pa pran anyen pou pawòl levanjil. Kote sa pral pi difisil pou ou, se lè bagay sa konsène yon atis oubyen yon gwoup ou renmen. Paske tout sa w renmen bon. Tout sa w renmen se vre. Men se sa ki fè diferans ant granmoun bon tèt avèk timoun ki poko gen konprann nan. Kòm granmoun se wòl ou pou w doute. Nan koze pale mizik sou entènèt bagay yo vin tèlman gaye, m konseye w pa fè pyès moun konfyans. Kòmanse pa mwen menm. Depi yon bagay ou tande, ou tande nan videyo m yo, m pa ba w mwayen pou w verifye l, pati de prensip se manti m ap bay. Fè sa pou tout moun an yo, tout nèt, tout paj w ap swiv yo. Jouskaske nou pi serye nan demach an nou yo, jouskaske nou pi pwofesyonèl nan demach an nou yo. Bon w ap gade yon nèg ou konnen se yon moun ki pa renmen Rutshelle. Bon li ba w enfòmasyon sou Rutshelle epi lè fini ou pran l w ap sikile l nan lari a. San w pa verifye l. Kòm granmoun, si w tande yon bagay sou Rutshelle nan bouch yon moun ke lè w ap tande l ou ka di objektivman nèg sa oubyen fanm sa m konnen l kont Rutshelle, enben tout sa w tande pati de prensip se manti l ap bay. Nèg sa pa renmen Gazzman. Pati de prensip tout sa l ap di w sou Gazzman yo se pa vre. Se menm jan an tou, nèg sa w konnen renmen Bedjine, bon pa egzanp semèn sa yo, se si w pa byen nan tèt. Si w pa byen nan tèt oubyen w se fanatik Bedjine oke. Men si w se yon sitwayen notab ki vle respekte tèt w nan mizik la, ou pa ka pran pawòl Sè Gogogo kòm pawòl levanjil sou pwodiksyon Bedjine. Se pa vre, l afiche l kòm moun k ap defann Bedjine. Ou pa ka bezwen bon enfòmasyon sou Rutshelle, se Carel pou w al tande. Ou ka tande li, men fòk ou gen mwayen pou w verifye sa Carel ap di a. M pa ka vin la, menm jan tou, ou pa ka vin nan zòn fanatik pou m fè yon videyo sou BIC, epi pou w pran l kòm pawòl levanjil. M renmen BIC anpil, donk, gen anpil bagay m ap di de BIC, se koulè m ap ba yo. Sof ke mwen menm, sa a m asime l devan piblik la, m asime l devan w. E mete w anfas responsabilite w. Men m pa pral vin la fè tankou t lè nèg di wi nou konnen, e fò m di nou m ap fè yon travay ki li pa vre. Ou wè depi w rive nan lin Belo, BIC, Jean Jean Roosevelt la, depi w rive nan lin jodi a Titi Kongo, Mako, ou rive nan lin Emeline Michel la, ou rive nan lin Tabou Combo, Rock Fam, ou rive nan lin Tropicana, pa septan, ou rive nan lin Tropicana, ou rive nan lin non sèten nivo ta Fami Solèy, ou rive nan lin Mac Don Ben, Ben, nan zòn fanatik se pou w doute. Paske, gen lè se nan biyografi paj la pou m mete l dezòmè, pou nou ka toujou sonje sa, ke Bèbasyen, cheri doudou, Blaze One, cheri doudou. Donk, depi w wè m ap pale de moun sa yo, di tèt ou sa fè m m ap regle. E depi nan yon videyo ou tande m pale de Bob Marley, ou pa bezwen konn anyen, se pwopagann m ap fè. Paske m pa ka ba w enfòmasyon sou Bob Marley. Non. Monchè, Septan ban m di w. Monchè, sa m gen ak Septan li senp. Se yon manke ledikasyon. Lè m ap grandi, m jwenn manman m Tropicana, m jwenn papa m Septan. Kòm m te toujou leve ak manman m, e sitou nan kòmansman m te toujou fache ak papa m, donk, e sèlman pou rezon sa m pa fanatik Septan. Men, pandan m ap di w sa tou, sou Tropicana, objektivman, m pa ka esplike w poukisa m fanatik Tropicana, non. Men! Vwala. Donk, sa vle di, se konsa pou nou wè sa k ap fèt sou entènèt la kòm travay. Se konsa pou nou wè li. Sof ke mwen menm, non, se sa menm, se sa menm. E pa kòmsi non, Carmen, se konsa menm ye. Sou entènèt la, nan koze rezo sosyal, kòm mwen p ap fè yon travay jounalis, mwen otorize tèt an m pou m panche yon bò. Lè m ap pale nou de BIC, lè m ap fè yon videyo sou BIC, kisa m anvi fè? M pa anvi ba w enfòmasyon. Mwen fè videyo sou BIC pou m esplike w e pou m ta eseye fè w konprann sa mwen konprann de plas zèv BIC yo nan istwa peyi a, donk nan konstriksyon m. Donk nan yon demach konsa, m pa ka vini pou m di w BIC te mal dòmi aswè epi se nan Zòn Fanatik w ap tann enfòmasyon sa, ou p ap jwenn li, piske m p ap ba ou l. Sa fè m p ap ba ou l paske m pa alèz avèk yon enfòmasyon ki ka met BIC an difikilte. Pa kont, kounye a, si m te gen yon chapo jounalis, m pa ta ka di w sa m di w la la. E se pou sa, m se yon nèg, alò, m panse m se yonn nan ra moun nan peyi a k ap pale mizik sou entènèt la ki pa gen pwoblèm si yon nèg di, a, bwodè, jan m ap pale a la, frè mwen, se yon sòlda ke bò ye. Oubyen, a, bwodè, a, gade, sòlda Belo w ye, monchè, bagay konsa. Ou pa, e sòlda BIC w ye. Anfèt, menm si m pa renmen tèm sa, men sa m ka asime l. E m ka di w m pa gen pwoblèm ak sa. Paske lè m ap al fè kwakseswa sou moun sa yo, m p ap gen okenn nesesite pou m ba w lenpresyon ke m ap denigre yon lòt. Poukisa Belo, BIC, Janjan yo nan yon karyè apa? Se paske nan karyè yo fè mizik sou sa, yo pale de sa nan entèvyou, e yo eksplike sa an entèn, ke koze konpetisyon nan mizik pa enterese yo paske se yon kad, yon bagay pèdi tan li ye. Yo kwè mizik la se yon zouti ki pou akonpanye nasyon nan yon sèten nivo, donk yo pa ka ap itilize mizik la pou y ap divize tèt a yo. Se sa k fè si w rele Belo ak BIC, Janjan vin fè yon spektak kòm pwomotè, ou pa bezwen nan pèdi tan pou mande kiyès k ap jwe anvan paske w p ap konn sa. Lè Belo ap jwe, BIC monte vin fè kè. Lè BIC ap jwe, Janjan monte vin fè kè, eksetera, eksetera. Donk lè yon moun vini, ou jwenn yon eksperyans mizikal, se fini. Men, kòm se konsa m ta swete mizik peyi m ye, m konfòtab. Anfèt, non, se pa, m pa, se pa yon ti lanmou m gen pou Klass. N ap pale san filtè la jodi a. Se pa yon ti lanmou m gen pou Klass. M se yon nèg ki grandi nan yon anviwònman ki te mete m an kontak dirèk avèk sa Richie ekri. E gen yon pati nan istwa pèsonèl an m kòm timoun k ap konstwi tèt li atravè mizik la, se nan tèks Richie yo, yon seri de bagay m konprann de lavi, se nan tèks Richie m aprann yo. Ki vin fè kòm mwen tande Richie plis pa egzanp pase Arly, enben jodi a nan granmoun an m, li pi fasil pou m al jwenn Richie nan lè pou m eksplike w Richie pi byen ke Arly Larivière. Ou wè sa m di w? Sa vle di ke, poukisa? Paske m kwè ke gen, m bay tèt mwen libète sa. Sa se premye bagay. Dezyèmman, m pa vrèman renmen kòmsi Klass vre. Poukisa? Paske kontrèman a sa yon moun ka panse, se pa paske m ap fè videyo, m pa koute pwodiksyon live prèske nouvèl jenerasyon sa vre. Kòmsi pou m ta gen yon avi pou di w m santi Klass ap byen jwe semèn sa yo, non. Sèl pi gwo kontak m gen avèk Klass se lè l soti albòm. E menm nan albòm yo ankò, se ankò yon fwa jan m di bagay la, se tèks yo ki enterese m. Epi kounye a kòm mwen enterese a koze estrateji kominikasyon lè yon albòm sòti, Klass jodi a li se yonn nan gwoup mizik ayisyen ke lè y ap sòti e ki deside kominike nan fòma tradisyonèl la, ki ranje koze l pi byen. Paske Klass li nan yon demach. Men kòmsi m pa ka di w ki kòm èske Pozo evolye, èske li chanje yon kout gita sou yon mizik li te konn fè avan, m pa konnen piske live la pou mwen se yon egzèsis pèdi tan. E lè m pèdi tan m ka tande yon live, men tankou nou ka nan yon fèt, olye tout jounen rete nan nou nan fèt la, la w ap chèche grenn mizik, grenn mizik sou YouTube, e m ka fè yon playlist, e se pa menm pou kalite yo menm, se pou longè a. Donk m pa nan rete devan òdinatè souvan depi m rive yon kote paske tout moun konnen fanatik mizik m ye. A vin DJ, vin DJ, vin DJ ki vin fè m pa ka pwofite de fèt yo. Nan lè m rive yo di m ok fè DJ, m chwazi yon pakèt mizik ki long e pafwa m ap mete yon septan m konnen k ap fè nenpòt 13, 17 minit. Septan! Bon, Septan li menm nan live la, sa fè pa m. Tropicana, se nan, alò, Tropicana li menm se nan studio, se djaz mwen, wè, djaz mwen, djaz mwen. Men, Septan se nan live, nan kanaval. Se poutèt sa w ap wè, pa egzanp, pandan tout ane a, majorite mizik m tande se mizik ki fèt ansyen, 92, 2000. Epi m tande mizik kanaval anpil, menm si nou pa nan peryòd la. Epi mwen koute yon pakèt mizik ke m pa konn abitye koute. Pa egzanp, nan ete sa ki sot pase a, m te bay tèt mwen defi, m di, ok, fò m gon bon kantite mizik m pa t janm pran tan pou m koute yo, fò m koute yo kounye a. Men se de mizik Tabou Combo, Septan, Digital Express, ou konprann, de ansyen mizik konsa. Donk kounye a ki vin fè m gon lide jeneral epi m pa t konn tande, vreman m pa konn tande mizik rasin gran kantite. A m di non fò m fè sa. Epi kounye a tou m al chèche yon pakèt mizisyen k ap fè mizik san pawòl. Sa nou rele mizik enstrimantal yo. M dekouvri anpil pitit peyi a k ap fè mizik sa yo. Donk kounye a ki vin fè, m pa ka di w nan ete sa ki evolisyon ki fèt nan Klass eksetera. Brèf, se pou m ka di w ke nou pa bezwen pase sou kota, sou kote. Wè pou pati sa w mèt kenbe li, ou mèt koupe l si w vle eksetera. M se yon fanatik mizik, m pi renmen Richie pase Arly. M se yon fanatik mizik, m pi renmen T-Vice nan kanaval pase Djakout, men m pi renmen Djakout nan live pase T-Vice. M se yon fanatik mizik, mwen renmen Tabou Combo anpil. Men m toujou gen difikilte pou m tranche ant Shoubou ak Koubano. E sa pa gen anyen pou wè ak mizik paske yo se 2 nèg Pòdpe parèy an. M se yon nèg ki renmen Rock-Fam, se djaz mwen, men m pi renmen Barikad nan kanaval pase Rock-Fam. Si ta gen konpetisyon ant moun k ap fè si se lòt bò, BIC se sanm. Men m respekte Fantom anpil. Konnya, se pa paske m renmen Richie plis pase Arly pou m ta gen foli vin fè videyo pou m ap fè timoun ki nan peyi a konprann ki pi piti pase m ke Arly a l pa yon pyès enpòtan nan peyi a. Lanmou m nan pa rive jous la. E se sa k fè, tout moun sa yo, Arly, Richie, kèlkeswa lè m ap pale avèk yo, gon bagay yo p ap vin chèche nan men m. Yo p ap vin chèche fanatik ki fou. W ap vin, bon, epi, kòm lè n ap pale tou, tout moun toujou fè m konnen bagay kòmsi atis ki bezwen pou moun ay fè djòlè pou yo, yo pa bezwen sa. M pa konn si se pou mwen yo fè prekosyon sa yo tande m pale nan piblik, men m pa jwenn yon jenn atis ayisyen ki vin fè, ki vin pale mal ak yon atis, non. Lè m ap pale avèk tout atis, yo gen bon konprann, yo gen respè, yo ka esplike w kisa yo renmen nan tèl atis advèsè a, kisa yo pa renmen. Richie se yon nèg ki fè sa souvan. Di monchè, men pwen fò a li genyen. Ou wè la, e sa fè lè l ap pale, li di, bon, gen de bagay m ka pale avè w paske se pa nèg ki nan rezo sosyal la m ap pale, se ak frè ayisyen parèy m nan m ap pale. Donk, kounye a, gen yon seri de bagay m gen nan mizik la, yo pa gen anyen pou wè ak mizik, e m pa ka jistifye yo nan yon deba. Si yon nèg di m, a, brother, a, monchè, si w di w renmen Tabou konsa poutèt Richie, poutèt Shoubou, se pa e bagay nèg Pòdepè w ap regle la bagay se lòt bò. Se vre. Se pou sa vreman, paske m grandi nan tout radyo yo fè nou konnen ke nan mizik ayisyen an nou gen yon wa. Nou gen yon dye, li rele Shoubou. M grandi konsa. Bon, jodi a m gen dwa di w kèk kote m pa dakò, paske gen yon seri de tèks m ap retande kounye a, m vin pa dakò avèk de pozisyon piblik ke Shoubou te genyen, pa egzanp. Men m grandi nan entèdiksyon pou m konprann sa. M grandi nan lide ke Koubano a se yon pyès enpòtan. M pa ka di w poukisa m pi renmen Rockfam pase Barikad, paske m pa konn jwe mizik, m pa konn anyen. Ben, sa k fè m renmen Barikad, jis paske yo se moun Pòdpe. Kounye a w gen dwa di, a monchè, bagay, m di w sa deja, gen de bagay m gen nan, pa egzanp, Tropicana ak Septan, kòman m fè tranche? Enben, jisteman, m jwenn manman m, kòm depi lè m tou piti m pi alèz ak manman m, m jwenn manman m pi plis fanatik Tropic ke Septan, m tou fanatik Tropic. Se nan ka sa tou m vin yon fanatik Larose ki grandi, paske manman m se yon chen anraje nan Larose la. Sa vle di menm si l pa konn anyen nan mizik, men mizik Larose k ap pase la pou moman m pa ka chante depi.